Kòman nou ye, kòman nou ye? Alix, ki rezon ki fè realtor m nan, real estate agent mwen an, ke m siyen kontra ansanm avè l lan pandan pwochen 6 mwa yo pou l ede m achte kay m ap chèche an, epi lòske li, premyèman, li pa vle sòti, m pa jwenn anpil kay de e from li menm, kou l konekte m ansanm avèk website li an, li pa envite mwen pou m al gade ase kay. Dezyèmman, lòske mwen gade sou Zillow, sou lòt platfòm yo, Venfin, Redfin, etc. E lòske m gade sou website sa yo, ki sa yo di mwen? Lòske m kontakte l, li di m konsa, li toujou ap ban m boulòk, li pa tèlman disponib, li pa vle ban m tan. Ok, ou siyen yon kontra, right? Si ou siyen yon kontra ansanm avèk yon moun, moun nan dwe respekte l. Paske yon kontra, si moun nan ba ou l pou w siyen, gen sa, gen ba prensip li dwe respekte, genyen prensip ou menm ou dwe respekte. Ok, ou deside pou si moun nan, tankou real estate agent ou annafè ansanm avè l lan, sa se Carline ki poze m kesyon an, real estate agent ou annafè ansanm avè l lan, ou siyen kontra ansanm avè l lan, li dwe aranje li pou l fè w wè kay ou vle wè. Ok? Pou ke ou kapab pran desizyon pou l ede w nan pwosesis la. Ou menm, par la suite, ou genyen yon kontribisyon w ap ba li. Jeneralman, bayè yo, moun k ap achte kay yo toujou panse yo peye. Yo apèn pran yon desizyon la. NAR, National Association of Realtors, yo apèn pran desizyon pou ke, paske bagay sa te koz anpil pwoblèm, e se yon bagay ki ka evantyèlman chanje real estate market lan, real estate industry an pou toujou. E tankou, lòske w ap achte kay, w ap achte kay lan, se moun k ap vann nan k konn toujou peye ajan w lan. Ok? Ou menm ou pa t konn peye kay. Ou pa t konn peye realtor a. Men anpil moun toujou panse se yo k peye realtor a, anpil fwa se sa k fè, anpil fwa, jeneralman depi moun nan konnen e li k ap peye w, li sòti pou l bòs ou. Bosi ou tankou ba w chalè, ba w pwoblèm nan pwosesis la. Men e pa li k konn peye w, se seller an, moun k ap vann kay lan e li k konn peye w. Men pou le moman, se pral on lòt bagay. Se bayè yo ki pral degaje yo pou yo peye. Oubyen, e sa ka kreye nouvo metye tou nan domèn nan, nan domèn real estate lan, yo ka vin gen de konsiltan, moun ki kapab ap, pa egzanp, fè w peye li pou 1 è de tan, 2 è de tan, 3 è de tan, pou l al gade yon kay pou ou, pou l ede w nan yon kontra, pou l ede w fè si, pou l ede w fè sa. Li pa yon obligasyon ankò pou yon moun k ap achte kay genyen bayè. Men, ou avèk pwòp risk ou, paske si w ap fè yon envestisman, li rele mortgage, ok, w ap achte yon kay 200, 300, 400, 500, 600, 1 milyon, 2 milyon dola, epi w pa pran yon pwofesyonèl ki pou ede w nan pwosesis lan, si bagay yo mal mache, sa se pou ou, sa e pwoblèm pa w l ap ye. Donk, fò w pran yon moun ki konnen, paske w pa konn tout bagay. Ok, pran yon moun ki konnen, ki pou ede ou nan pwosesis lan. Men, realtor an gen obligasyon depi l siyen kontra ansanm avè w, depi l pran angajman pou l te akonpanye w nan pwosesis lan, depi ou gen kay pou w al wè, ou wè l sou Zillow, depi l ka book apwentman an pou ou. Si pa genyen showing, ok, men depi l ka gen posibilite pou w wè kay lan, li dwe fè dilijans li pou ke ou wè nenpòt kay ke ou vle gade nan zòn ke w vle a. Ok? Si gen lòt kesyon, n a kontinye poze yo. Men youn nan bagay ki enpòtan, kontra se bagay ni ou menm, ni realtor an, nenpòt ki lòt moun dwe respekte lòske yo siyen, lòske gon antant ki fèt sou sa. Pòte nou byen. A yon lòt videyo, men pa bliye non, si w bezwen achte kay, ou bezwen vann kay ou an, pa bliye. Konpoze 774 381 16 87 si w bezwen achte l nan Boston, Massachusetts. Si w bezwen achte l nan tout eta Massachusetts lan, men m konnen Ayisyen toujou met nan tèt yo, toujou di Boston. Depi w bezwen achte kay isit nan la a, w ap rele Alex Arthur Gaillot. Ok? Pòte nou byen, n ap pale.